Kijan w ye la? Depi maten, Anabèl, m gon tèt fè mal janmen kite m. M gon bagay pou m di w. Tèt fè mal la pa enterese m nan moman la. Anabèl, m bezwen pou nou pale yon bagay wi la. Kisa l ye la? Kòman kisa l ye a? Yon bagay mwen gen pou m di w, ou sonje de bagay m t ap pale avanyè a sa yo sou pakè a? Nou twa lè nou twa te chita. Ou konnen sa m pral fè la? Kisa? Kite m pale w kisa kisa sa w gen? Bon m di w, mwen bezwen pou w fè manman m fè plis kòlè nan kay la. Ou tande sa m ap di w la? Kijan pou m fè manman m fè kòlè a? Pou tè w ap fè sa la wi. Chet menm. Poukisa ankò ou te panse m ta wè fè sa? Bon m di w byen. Bon manman m k ap plede sòti avè zanmi m ou te desann ba sa yo. W ap sòti pli souvan. Si se peye pou m peye w, m ap peye w. W ap fè manman m fè plis kòlè. Pou l ka mouri pi rapid paske m bezwen pati fè pa m nan. Epi tande m byen wi. 50 50. 50 50 ankò hey! Bon, wè, bon m di w bagay. Wè si w ap pale devan ti kasaw mwen chak tan, chak sa ou di ti kasaw manman m konnen. What? Sa w di m la? Mwen ti kasayòl a manman m t ap pale, li di konsa oh, ou di konsa ou vle l pou mouri, pou tè a bagay sa. Wè ou menm, zewo a ti kasayòl. E sa m di w. E tou ou rapid pou manman m mouri. Sa w di m la, èske ou swiv? Ou serye? Epi tout sa w di yo la, e djòmò w ap djòma. E pale w ap pale paske mwen menm pati pa m nan m bezwen l. Èske w dakò? M di w 50 50. M konnen w renmen kòb. M konnen w tou bezwen tè, ou bezwen pati pa w la tou depi sou jan w t ap gade manman m. Ok? Epi pa vin pale m w ap vin di m konsa, e mwen k pi sen, kòman gen moun sen mwen k ap ranje lemonn? Ou byen konnen m renmen kòb, e pou sa ou ap fè m tout bagay sa yo la wi. Wi m konnen m bezwen tè a. E m pa bezwen ti kal tè paske m gen anpil tè, anpil kay. Pa okipe w tande ti kal sa yon timoun li ye. Nan jere sa e mwen pi gran aprè m se ou menm. Ou konprann sa m di w la? Wè nan jere w la, sèl kòlè se m pral fè l fè. Ou konnen lè m fè kòlè, tèt li cho. Anben e sa fè m di w sa. Kounya la, tè a la. Atansyon ti kasayo m di w mwen tout bagay ou lage yo ki menm ti kasayo la li valè. Manje sa m di w pale twòp men esi tande nou. Esi tande nou. Li valè l ap tande nou. Anben m dakò wi. Pa di w wè l pati la wi. Oh. Kisa m pati la fè la? Degaje w, degaje w, degaje w. Tifi sa egare vre wi. Kounya la li panse tout bon vre 50 50 mwen menm wi. Hey! Li genlè panse oh fòl pase. Bon tè yo la gade m pral rejwi. Kounya la li panse m ta ba 50 50 vre. Gade jan timoun yo egare. Antouka fò plan an kontinye mache wi. Ti kasawòl la menm menm m gen plan m pou li. Bon m di w, e pitit ou m ye pa vre? Ki pou w sere papye kay yo e kòb kay la, ki pou w sere yo? M pitit ou ki fè m konfyans ma, ou sere tout. On lè kanmenm w ap mouri. Ou granmoun lè la w ap rive kanmenm. M di w byen Anabèl, tèt fè mal mwen pa enterese w. Anabèl, Mwen bagay sa yo, bon mwen tèt fè mal Anabèl. Mwen m vin fè maladi depresyon Anabèl. E ou pa fè l deja? Humm avèk ou menm Anabèl. M pa santi espri m anpè Anabèl. Paske w kite m san souf avèk de bon men kounye a la ou vin nan yon papye tè, papye kay, papye kwèk kwèk dèk. Kòmsi Anabèl maladi m pa enterese w? Se tè, se kwèk kwèdèk, bagay byen di latè ki enterese yo. Bagay sa yo byen vanite yo ye. Se pa si y ap pase Anabèl. Men mwen menm Anabèl, kèlkeswa maladi ou genyen, m ka kanpe la avè w Anabèl. Pou jiska lamò Anabèl. Men tè a, di m byen, lajan ap fini, men n ap toujou ret la. Non, ou toujou gon tèt fè mal. Ou pa mouri a tèt fè mal ou a. Anabèl, dayè maladi, tout depresyon pa enterese w. Pwoblèm mwen pa enterese w jounen jodi a Anabèl. Se afè tè, Se afè lajan, se afè gen kay youn gen met nan dwèt la, e yo k enterese w Anabèl. Mwen konn sa k pase Anabèl. Mwen menm, kòm ou di poukisa pa mouri pa sesi pa sela, sèkèy la pa gen de plas, li gen yon sèl plas. M pa pral atè, m pa pral a lajan, m pa pral a anyen, ni kay. Mwen konn sa k pase a yon sèl bagay m prale Anabèl men ni nonm anlè a. Gen 70 ans, e lè pou mouri mwen, m pa konn sa ou fè la toujou non. Kisa ou fè la? Ou gen tè, ou gen kay, ou toujou nan lari, ou rayon sou, se wè se te mwen menm m tap byen pase. Ou wè kòd valiz sa ou konn wè m ap pot sou do m, do m dekale Anabèl. Ou wè mawon ranyon sou mwen. M nan lari a, m ap mache vann, pran imilyasyon, lapli pa lapli, solèy pa solèy la, e pou m ba ou endikasyon, ou menm a ti kasarèl anpi Syara, e pou m ba nou endikasyon, anpi m toujou la pou nou, pou m ba nou konsèy, pou w konn kòman pou w konpòte w Anabèl, pou demen si Dye vle pou m pa soufri. Ou ban nou endikasyon. Ou bay Syara edikasyon. Ou bay ti kasarèl edikasyon. Ou sou sa? Ou dolote timoun vrèman, ou pa banm edikasyon, sèlman ou pousem sou latè, ou pa, kisa ou fè pou mwen? Ou pa fè pou mwen, ou pa fè anyen pou mwen non. Di m byen, Anabèl, èske se loray avèk zèklè ki te kado Anabèl ki mete w sou tè a? Papa, vin fè je chèch sou mwen la non. Non, pa fè m bagay konsa, Anabèl. Ou byen pèmèt. Ou bezwen m fin mouri. Anben, e sa m ap chache nan men w la? Pou m ka pran tè? Wi, pou m ka pran tè. Ebyen, Anabèl, ou wè mwen menm Anabèl, si se ou menm ki koz mò m Anabèl, mwen sèmante Anabèl, Bondye ap ban m pouvwa kote m ye nan tonbo a. Mwen menm. Pou m pèsekite w jiskobout. Ou vle tiye m? Men Anabèl, m konnen. M nan de pla men Papa Bondye. E sa w ap chache? Bon sa k enpòtan nan lavi, se pa kay yo m genyen an, e pa tè yo m genyen an, men se jan mwen leve nou an. M pa t lage nou nan lari pou chen manje nou, ni pou nou pase mizè m te fè nou. M pa t bandone nou. M ba w kòd valiz Anabèl. Pou m pase mizè avè nou jiska nou rive la Anabèl. Man, bon m di w yon bagay. Epi, ou wè, m pa vin la, m pa vin chita la pou pale afè, afè lè ou te vin mete mwen nan menm bagay sa. E pa tè a m bezwen ki pou w mete l, men e sa m ap chache nan men w? Anabèl, pa fin pale m afè papye tè a ankò, Anabèl, fò m wè si m konprime pou m bwè. Ou se ti pou tè. Pitit w ap ki fèt ti manman. W avèg. Ou p ap avèg ankò, w ap wè. Wi. Sa k fè sa? Anabèl, sa va lè m santi m byen. Fò al achte yon konprime. Sa si m ta bwè pou tèt fè mal la pase. Se yon machin kraze nan lari a ou t ap kite tè a pou nou? Mèsi Anabèl. Mèsi. Ou se pase wi. Kounya la, Manman pa la pou pale, pale, pale. Oh! E li pa janm wè sa, sa lòt lòt ki ap fè nan lari a la. Lanati, èske se ou mal ki fè m ap peye? Manman, bonswa manman. Kijan w ye manman? Sa w gen la? Bon kote w soti la? M sot penyen cheri. Sa w gen w ap pale pou kò w la manman? Oh! Alonzi Anabèl ap mande m papye tè, papye kay. Anabèl ata vwazin nan m lwe kay la, l al mande l kòb kay. Men kounye a la ankò ti Kasayòl menm vini l ap mande m papye tè. Men, lè m ap swiv, ti Kasayòl pa jwe wòl Anabèl la. Wòl lanbisyon. Sa pou m fè nan ka sa Seyaya? Ebyen ou konn sa m ap fè Seyaya? M ap remèt tout bagay nan men lanati, Bondye nan syèl la. Paske lè m t ap redi travay aswè, m ak kòd valiz nan do pou m te achte vye tè yo, nou potko fèt. Bon manman, Nou potko fèt. E timoun 2000 sa yo, nou menm se tè, se byen paran k enterese nou. Nou pa enterese mèt mouri pa mele nou sa. Manman, talè, talè, desann ou, desann ou. Kòman fè Anabèl ak ti Kasayòl ap mande w papye tè? E sa m pa ka konprann nan, mwen pi gran, m pa mande w papye tè, timoun yo ye ap mande w papye tè, sa pou yo fè tè? Kounya la manman, kote w jwenn ti chapo sa, ou kanpe la w ap plede kriye, ou prèske kriye wi, gad yon granmoun. Sa w konnen la? Ou konn sa k pase? Mwen menm m di sa ankò. Si m konnen m pa t gen di travay pou m te fè. Woy! Ou wè, ou wè li, pito yon moun pa gen anyen sou tè a. Ou sèlman gen Bondye nan syèl la avè w. Kounye a la, Se pou papye tè, se pou sesi nou rayi m, pa vre? E pou sa nou rayi m. Mezanmi, gade yon. Bon, vin di sa, bon, ou menm, ou wè ou menm ki pran pòz ou renmen m non pi mal. M renmen m manman, pa di sa, ou konnen m renmen w. Oh oh, anbrase pitit ou manman. Men ou konnen m renmen w, lòt timoun sa yo, sa pou yo fè papye tè a? Papye tè. Pa okipe yo tande, m la pou ou cheri, m la pou ou manman. Kote w pral la, fè pridan nan lari a wi. M ap fè pridan se a pitit mwen. Ben dakò cheri. Ale. Ou wè nou twa met tèt nou ansanm. Pase tout sa n ap fè se pou nou mezanmi. Poukisa n ap ban m pwoblèm? M pa ba w pwoblèm manmi. Ebyen m ap vini pral deyò la pou m wè sa m a jwenn. Dakò bebe, ale non, fè pridan wi. Wi pitit. Seo. Bon sa manman m ap fè yon pil pale, fè pil bri nan tèt mwen. Cheve m tou sere m deja, l ap fè bri nan tèt mwen. Bon mwen menm, kote l soti a la, si yon machin te ka kraze l li ta bon, bon m bezwen tè a. M pa mande l li pou l pa konnen timoun yo, pou l ka konnen yo pi enterese. Bon bagay sa pi enterese m. Si e te mwen ki te mande l papye tè sa, lè konsa vre l te ban mwen l deja. Kounye a mwen ap fè bri, ɲiɲiɲiɲiɲi, yon pil pale anpil, m jwenn li la, l kanpe l ap pa. Gade yon granmoun mesye! Oh Jezi papa! Fè kote l soti a non. Yon machin tou frape granmoun. Paske tout laj sa l gen an li la toujou. Tifi a fè l pale, li fè l fè kòlè. Menm mwen menm, mesye oh. Si yo ta vini yo di m manman mouri wi, bon, m tèlman e fèt m ta fè. Menm nan antèman m pa ta prale non. Gade yon bagay. Bon al lakay mwen, Anabèl la menm kote l ye. Fò m pale avè l sou bagay sa mwen menm. Sa w genyen ou menm nan? Ou pa menm salye m menm. Ou menm ki gen pou salye m, moman ou parèt ou tou boude a, sa ou gen la? M tou, kòman pou m salye w la? Bon mwen pi gran, menm lè m fenk parèt. Ou te ka di sista ou genyen tèl bagay oubyen salye m. Di m sa ou gen, ou pa vle di m? Pran yon telefòn ou te ye ou menm nan? Wè bagay ou di m fè a? M di konsa lè l kwè nan lari a epi yon machin kraze l mwen li poko mouri. Ou di menm bagay avè m. Si m ta wè ou pa ban m sa ou di m nan, de w ap gen pwoblèm avè m wi frè. Kòb la, pou moman w ap gade m nan. E pa sa m te vin di w la non. Kisa ou te vin di m? E pa sa m te vin di w la. Ok, ou fè kè m kontan. Hum, ou kòmanse fè sa m te di w la. Bon m di w pitit. M kwaze ak gran, manman m pa konnen granmoun nan. M kwaze avè l la, m jwenn li l ap pale pou kò l devan wout la. L ap pale pou kò l, li prèske kriye. Ti kasawòl ki di l yon bagay. Ti kasawòl sa a, m di m gen plan pou li, m poko di anyen. Bon m di w. Manman m di konsa, e manman m li elèv m ap di l manman. Pandan l vivan m ap di l manman. Manman m di konsa, ou menm avèk ti kasayòl mande l papye tè, w al kay vwazin nan, w al mande vwazin nan si l papye tè nan men l, sesi sela. Wi m mande papye tè, anben e sa pou m mande li pou l fache? M mande papye tè, m mande kòb kay la, m mande tout bagay nèt. Kijan w te wè l reyaji? Oh! Li gen, oh, li t ap fou nan men m la wi. Wi, tèt mwen fè mal, tèlman granmoun nan fè bri nan tèt mwen, li prèske kriye. Li menm m anbrase l, ou konnen jan m ye. M anbrase l, li konnen lanmou tout bon, bagay. Si yon jou w trayi m, li p ap bon pou ou non, baz. Ou menm k ap fè sa avè m, oh mwen menm. E menm jan avè m ye, m trèt menm jan avè w. Kounya la, tan ou trèt. Ou konnen menm jan avè w, m pa menm jan avè w, men w ap pale. Ou wè, pa tande sa m ap pale a, kiyès ki ba w kòb? Sa w ap di m la? A bagay sa ap bay konsa sa gade w. Antouka bon m di w. M byen si ke tout bagay ap mache byen konsa. Wi. E pa menm. E pa mwen ki fè l ap pou l pa mache byen. Epi w ap di m trèt. Bon, ou menm k ap pran. Ou wè ou menm sa a? M pa trèt oh. Mwen menm avè w pa menm, mwen si m di w yon bagay mwen, m di l li nan bout figi ou menm non. Ou menm ou tann mwen ale pou l di. M ba ou defi pou di tout sa ou di a. Ah ou konnen m pa fè l kòman m ap fè pou plan an ka gate? Ou pi gran pase m ah kanmèm. Ebyen si e pa konsa m fè jwenn m ap fè jwenn, jou ap fè jwenn. Ann pale bagay serye. Wè ti kasayòl, lè manmanm ap mouri e nan men ti kasayòl lap kite tè a paske li menm ki pi piti. Mwen ti kasayòl. Kote bouch ou atè sa w di a pa di l ankò tande baz. Nan men nan men kiyès li tap pote tè a ou menm ou menm ki pi gran? Pou sa l ap ba ou tè, li pa menm gen konfyans de ou menm. Avè ti kasawola la, n ap elimine l oubyen sa k pase? M kasawola ti frè m li ye, ki jan n ap fè? Woy, ou gentan gate, w ap gate san m. Oh oh, nan afè tè gen afè frè, sè, sa w ap di la ou menm? Gad figi mazo, ou gentan fè m fache la wi frè m. Ou fache byen bat mwen? Gad on moun. Fè m pa wè w devan m nan, fè m pa wè w devan m nan la. Ou te wè m la. Fè m pa wè w la menn. Ou te wè m la. Se kon ti zam ki t ap mande pou ou talè, ou menm ta jwenn li wi. Li gentan fè m mal. Ou gentan kontan, ou gentan fè m mal la. Te m di m n ap elimine ti pitit la, yon timoun li ye, manman m ap mouri. Nou pa menm gen fanmi isi menm. Kounya la, l ap di o e frè nou. Nan afè tè gen frè sè. Si l pa vle ede m, mwen m ap fè jan m konnen pou m elimine l. Epi, a ti 50 50 la, li panse m ap ba li l vre? L ap jire l pa kwè. Ti kasayòl. Sa k ap pase m avèk de ti medam yo twòp pou mwen. Poukisa? Oh, ou pa konnen Anabèl vin mande m papye tè, papye kay yo? Oh! Wi pitit mwen, li vin mande m tout papye yo. E m di dam nan konsa, lè l ap peye, se ou menm pou l bay kòb la. Pa bay Anabèl kòb. Paske Anabèl konn lajan twòp. Ou wè depi w wè jèn fi a konn kòb, l ap fè tout sa k posib pou l fè lajan. Paske m te di tè a se pou ou. Depi lè a m te di si m mouri pi fò nan tè a, m kite tè a, Anabèl pa. Sa yo ye, tout fanm konsa yo ye. Esi a, li poko di w anyen? Non. Ki chans. Nan menm ka pale de sa. Pou pwoblèm ak tè a, nan pa peye tè a wi. Si pwoblèm ak tè a, y ap gentan pran nou nan men. E tou yo gen pou yo la wi. Se sa w pa konnen. Ke Bondye pa kite m mouri kounye a ti kaka l sanse m pa wè avni m pa wè ti kaka l paske m ap lite se pou fin devan ti kaka l se sa m wè pou ou kèlkeswa Anabèl vle mouri pou pran tè pou pran kay pwòp pitit mwen vle mouri pou l pran tè èske bagay sa èske se nan m pa konnen si se nan dandi rasyal bay depi nan zansèt. Afè bagay diskisyon pou tè sa ye. E pou sa, Labib di, sa w fè sou tè a, e se sa w ap fè. Oh pitit gason, kote w jwenn bon pawòl sa? Oh manmi, nan Labib. Se vre. Ou pa wè gen moun ki di, m pa Bondye pou m pa padone? Mwen kite yo tande manmi. Yo fè anpil bagay, yo pa konn sa yo fè a. Bondye padone yo. Kasayòl, jan w wè m di w la ti Kasayòl, tout sa w fè sou tè a w peye l, kòm m te di w sa deja talè a pitit. E paske ou wè, menm kou w wè ou tonbe w mouri, yo 10.000 moun mennen w nan simityè a. Ti Kasayòl. Ou menm sèlman k ap rete, tout ap vin lakay ou. M konnen, m ap rete viv pou kò m a Bondye. Paske men m konnen, tout sa w fè, sou tè w ap fè. E sa k fè pitit mwen wè jodi a la m rele w la pou m pale avè w. Lè yon moun ba w yon kalòt nan bò sa, vire lòt bò a ba l, di l mèsi ale. Epi w konnen a kiyès l ap annafè? A nèg an. Paske nan syèl la, pa gen tribinal, ni l pa gen avoka. Sa w fè, e la w jije. Manmi, m te di w konsa, kòm papye a, ou pa di mwen paske ou konnen medam sa yo, madichon yo ye. Madichon yo ye, yo te pran maladi wi. Men, se pa sa yo, ou mèt pran dlo bebe m. Paske, m gen de papye tè, plis papye kay la, avèk papye lòt ti kay ou wè m ap fèmen pi wo a. M ap gentan jere. M ap gentan, gade, m ap regle tout bagay ti Kasayòl. Menm ke m ta gen wout pou m pa sou tè a ankò ti Kasayòl. Men m ap kite yon lèt pou ou ti Kasayòl. Pou m di kote w ap rete tout bagay. Tout sa nou se ti Kasayòl si yo konnen ke yo ka fè w fè l ankò. Paske medam sa yo, lanbisyon. Ou wè lè w lanbisyon, li fè w tiye manman w, li fè w tiye papa w, li fè w tiye sè w, li fè w pa bezwen pyès moun. Paske w lanbisyon, w ta vle tout sa moun nan genyen li pou gen. E m swete ti Kasayòl pa viv konsa. Dakò bebe m? Ebyen m renmen w wi. pa renmen w pou lavi sou bagay sa yo non. Paske ou fè anpil bagay pou mwen, tande manmi. Mèsi pitit mwen. Ebyen sa wi. Bye. Ou pa gen devwa pou w fè, al fè devwa ti gason. Sa w wè? Ankò w wè Anabèl ki pi gran, li vle bat mwen, li vle tiye m an dife. Apa maldichon Anabèl ban mwen pou machin kraze m pou m ka ba l papye tè. Ou wè bagay sa la, kounye a la mwen menm m pa kontan sa avèk Anabèl sa. E m ap chache yon jan pou m sispann bagay sa.